Analiz pa w pou fèt wi, lè w tande yon pawòl konsa. Kèlkeswa eleksyon k fèt nan peyi a, a qui veut l'entendre, yo p ap janm ka pran pouvwa sa nan men nou ankò. Kòman, kòman? Jamè. Yo p ap kapab. À qui veut l'entendre. Enben, gen analiz pa w pou fè tou wi, lè w tande yon pawòl konsa. Kèlkeswa eleksyon k fèt nan peyi a, a qui veut l'entendre, yo p ap janm ka pran pouvwa sa nan men nou ankò. Kòman, kòman? Jamè. Yo p ap kapab. À qui veut l'entendre. Lè w tande pawòl sa yo, fò w reflechi wi. Kèlkeswa eleksyon ki fèt anndan peyi a. Kèlkeswa eleksyon k fèt nan peyi a, a qui veut l'entendre. Yo p ap janm ka pran pouvwa sa nan men nou ankò. Ok. Jamè. Yo p ap janm ka pran pouvwa. Yo p ap kapab. Depi lè eleksyon fin fèt 25 oktòb, gen moun k ap di phtk pouvwa a, li vle fè fwod pou l bay Jovenel Moïse pouvwa a. Jodi a prezidan, pandan w ap gade kamera a, pandan w ap gade m nan je, lespri a, konsyans la, èske l trankil? Èske jounen jodi a, jan w di l la, sa k ap di aprè 25 yo, yo pa gen anyen de vrè ladan yo? Veleyite a, aksyon yo. Tout se manti. Nou konn wè ki lè konn gen vòlè deja nan eleksyon. Gon eleksyon ki fèt yon lè kote ke yon pati te gen 82 depite sou 83 si m pa twonpe m. Kote ke yo te konn gen tout senatè oubyen se 2 grenn senatè yo pa genyen. Aktyèlman sou 20 sou 20 senatè, senatè, sou 20 senatè ki te kandida, ki te nan eleksyon, PHTK gen 2 jiska prezan. Ok, sou. Enben, gen analiz pa w pou fè tou wi, lè w tande yon pawòl konsa. Kèlkeswa eleksyon k fèt nan peyi a, a qui veut l'entendre, yo p ap janm ka pran pouvwa sa nan men nou ankò. Kòman, kòman? Jamè. Enben, gen analiz pa w pou fè tou wi, lè w tande yon pawòl konsa. Kèlkeswa eleksyon k fèt nan peyi a, a qui veut l'entendre, yo p ap janm ka pran pouvwa sa nan men nou ankò. Kòman, kòman? Jamè. Yo p ap kapab. À qui veut l'entendre. Lè w tande pawòl sa yo, fò w reflechi wi. Kèlkeswa eleksyon ki fèt anndan peyi a. Kèlkeswa eleksyon k fèt nan peyi a, a qui veut l'entendre. Yo p ap janm ka pran pouvwa sa nan men nou ankò. Ok. Jamè. Yo p ap janm ka pran pouvwa. Yo p ap kapab. Depi lè eleksyon fin fèt 25 oktòb, gen moun k ap di phtk pouvwa a, li vle fè fwod pou l bay Jovenel Moïse pouvwa a. Jodi a prezidan, pandan w ap gade kamera a, pandan w ap gade m nan je, lespri a, konsyans la, èske l trankil? Èske jounen jodi a, jan w di l la, sa k ap di aprè 25 yo, yo pa gen anyen de vrè ladan yo? Veleyite a, aksyon yo. Tout se manti. Nou konn wè ki lè konn gen vòlè deja nan eleksyon. Gon eleksyon ki fèt yon lè kote ke yon pati te gen 82 depite sou 83 si m pa twonpe m. Kote ke yo te konn gen tout senatè oubyen se 2 grenn senatè yo pa genyen. Aktyèlman sou 20 sou 20 senatè, senatè, sou 20 senatè ki te kandida, ki te nan eleksyon, PHTK gen 2 jiska prezan. Ok, sur 92 depite ki nan chanm depite a jodi a, PHTK gen 25. Kot vòlè a? Kot vòlè a? Okontrè, m panse ke nou te ka gen plis. M panse ke nou te gen plis, ke nou viktim. Nou pa di anyen paske nou pa t vle gen sanble ke n gen tout pou l pa vin sanble fwod. Men m ka di w tou, paske nou te la, mesye, le 25 oktòb, gon eleksyon k fèt, jiska 6 è di swa, tout moun t ap kriye bèl bagay. Ke sa swa laprès, ke sa swa les observateurs, ke sa swa Leta, ke sa swa legliz, ke sa swa les partenaires nationaux et internationaux, tout moun t ap rele bèl bagay. Ki lè bagay la vire? Se lè yon seri de moun ki te vle genyen reyalize ke yo pèdi. Yo vin kreye yon pèsepsyon ke tout bagay fo. Yo, men pa janm gen yon moun jiska dat ki ba w yon prèv. Pa, moun ki di gen fwod yo, dèfwa yo pa konteste. Lè kounye an gen konteste, yo pa vin a prèv. Nou fè yon komisyon devalyasyon ki ale nan sant tabilasyon, ki chwazi o aza de pwosè vèbo, yo di w ke se erè, se iregilarite. Men malgre tou, yo vle vire tout bagay. Se yon opòtinite pou yo fè chanjman ke yo bezwen fè pou yo ka pran yon kontwòl. Men pa bliye ke o debi, il s'agissait de fraude. Nou pa pale de fraude. Gen moun ki di si tout va bien, si n konnen nou klè, poukisa nou pa jis admèt ke gen yon komisyon ki ale an pwofondè, ki vrèman tounen nan sant tabilasyon an pou yo ale gade sa k pase. Paske se youn nan rekòmandasyon yon komisyon ki te monte a. Vrèman, sa pa janm fèt. Teknikman, w ap pale de sant tabilasyon, men 1, si ou gon dosye ki di ke w gon pwoblèm, vin avè l. Nou pral gade l. Men lè w di anbilans pote pwosè vèbo, oubyen gon sant tabilasyon kote, oubyen y ap fè bilten de vòt byen kay prezidan Martelly. Men konbyen tan sa pran pou gon telefòn, yon iPhone oubyen yon telefòn ap fè foto? Tout anbilans sa ki t ap pote yn, pa gon moun. Alò, yon bagay tankou bagay lapolis la ki fèt anndan, nan mitan lapolis, gen lapolis ki filme pou vin lage l. Petèt pou faire du tort à la police oubyen ankò pou montre des éléments nan lapolis la k ap fè des bagay ki pa sa. Epi pou ta gon popilasyon atravè yon peyi, nou sou 10 depatman, gen fwod k ap fèt nan yon eleksyon jeneral, epi pou pèsonn pa gen yon foto, pou pèsonn pa gen yon dokiman. Monchè, kanmenm. Regilarite. Men ann pran je yo, ke l te je 30, ke l te je 8. Epi gade konbyen pwen yo fè. Sa ta ka menm mennen m mande w, prezidan, pandan w pale de patnè yo, zanmi Ayiti yo, si gen de zanmi d'Ayiti, de patnè ki ta mande w fè yon sakrifis apre 7 fevriye, si yo ta wè gen posibilite pou ke nou rive a yon isi nan kriz la. M pa kwè ke se yon zanmi d'Ayiti ki pral di prezidan d'Ayiti a fè yon bagay pou Ayiti. M kwè ke prezidan te ka wè l pou kont li, oubyen ankò, m panse ke ant Ayisyen n te ka chita pou nou jwenn yon solisyon. Poukisa pou n menm evoke ke se yon zanmi d'Ayiti a? Sa t ap montre, men pa feblès nou, men absans nou oubyen inefikasite nou, kòmsi nou pa t ap vo anyen. Gen anpil moun ki panse ke tout sa k ap fèt se apati de sipò oubyen amitye avèk entènasyonal. M se youn nan ra prezidan, dèfwa. Dayè, men kijan m ye, lè m di wi se wi, lè m di non se non. Sepandan, si m di w non e ke w gen dè agiman ki pi bon ke pa m yo, ou fè m wè klè, ou fè m wè ke pozisyon m nan pa t bon, m ap chanje pozisyon. Yo toujou di, il n'y a que Dieu et les imbéciles qui ne changent pas. Mwen, m dakò pou m chanje. Menm nan desizyon ke n pran anpil fwa pou Leta avanse, anpil fwa m fè bak. Men se pa bak m fè vreman. M fè retrè pou m ka pèmèt Ayiti avanse. M fè retrè sou desizyon an, men se pou n ka avanse ke m fè retrè. Alò, n ap fè yon ti rete avèk prezidan an. Pandan tout 5 an w lan, opozisyon an te konstitye yon epin, yon pikan anba pye w. E se sa k te mennen w pale yon fwa de yon opozisyon striktire, se sa w ta renmen nou genyen. Jodi a la, m ap tounen sou menm kesyon m te poze a. Avèk Jovenel Moïse prezidan e opozisyon an ki kanpe jan l kanpe a, ou pale de pèsepsyon, men lè w ap pèsiste dan la pèsepsyon, pou ou l vin yon verite. Pou lopozisyon, te gen fwod. Se yon verite pou li. Li pa verite pou ou. Pèmèt mwen bloke w. Pèmèt mwen bloke w. M te lekòl, lekòl yo di w quand l'hypothèse est fausse, la conclusion est fausse. Sa vle di ke, an patan, depi w dakò ke l fo, li pa ka vin verite. Wi, men nan tèt moun li ye a l vrè, prezidan. Non, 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 non. Moun nan bati yon kay sur du faux. Enben, vwala. Li pa ka verite ankò. Wi, men. Ou vin kwè ladan l, men li rete fo. Je suis d'accord. Ou ka pran des décisions à partir de li paske w panse l vrè, men l rete fo. Li rete fo. Men desizyon l ap pran ap gen konsekans kanmenm. Vwala. Wi, li rete fo, men pou li l vrè. E sa pou n admèt la. Pou li l vrè. Pou lopozisyon, te gen fwod e pou li l vrè. Eskize m. Eskize m. Ou p ap ka mennen m la a. Non, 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 m p ap mennen w la non. Se pou lopozisyon. Non, pou lopozisyon, pa pou ou. Pou lopozisyon. Dayè, dayè, an Ayiti e petèt tout kote yo di w pèsepsyon vo reyalite. Bon, mwen menm, vo a vle di yon diferans. Vo, vo, men pèsepsyon pa vre. Li pa vre. Men pou lopozisyon, li tèlman vrè ke nou wè manifestasyon yo pran yon tournure violente, sètadi yo tèlman kwè nan sa y ap di an. Donk reyalite a la. Reyalite a la. Èske prezidan Martelly. La ankò, m pa dakò avèk sa w ap avanse a. Manifestasyon an pa pran yon tournure violente, manifestasyon an li vyolant, li abi vyolan. Kisa yo vle fè? Yo vle fè moun pè. Yo vle fè moun pa pran lari, yo vle fè moun pa al vote, yo vle fè moun fè bak sou dè desizyon, donk yo deside vyolan. Paske bon m di w yon ti bagay, lè w vle fè moun, lè w vle fè moun kwè nan sa w ap di a, w ap vin avèk agiman. Mwen m bezwen di ke te gen fwod nan eleksyon an, m ap vini avèk prèv. Ou wè, men lè w di te gen fwod, epi w tèlman di l epi moun vin kwè, se paske moun k ap tande a li menm li deja pa t kwè nan anyen. Donk li chwazi kwè nan sa l tande plis la. C'est ça le mal du pays. E jisteman, Ebyen vwala, se sa k fè nou nan yon kriz de sosyete. Se pwoblèm ke n gen anndan laprès la jodi a. Jodi a m panse, m panse, pèmèt mwen di sa, m panse ke laprès la p ap fè travay li ditou, ditou, ditou. Paske se manti sèlman yo bay. Lòt jou gon nouvèl ki pati, ke m gen pwoblèm ak Kaplim. Mwen gen yon osi bòn relasyon avèk Kaplim ke m te genyen a Laurent Lamothe. Lòt jou m tande ke madanm mwen gen kontak Kaplim. Ki bò? Moun yo di nenpòt kisa. Alò, èske se laprès la ki bay manti oubyen moun k ap pale nan laprès la, prezidan? Bon m di w yon ti bagay. Si m pa twonpe m, lwa sou laprès la di ke sa k di nan laprès la, Laprès la responsab li. Sa k di nan laprès la, laprès la responsab li. Fini la kesyon. Antite a responsab li. Donk sa vle di ke, nòmalman, yon chèf dekip konsa, nan yon radyo, nan yon televizyon, ta sipoze asire l ke moun k ap pale nan radyo a pa di nenpòt kisa. Paske nou se direktè dopinyon, nou ka fè peyi a al vè yon katastwòf, oubyen ankò nou ka mennen l sur la voie du salut. Donk, nou gen enterè pou byennèt popilasyon nou, pou byennèt kominote nou, pou n ta di bagay yo jan yo ye, paske lè gen bagay ki pou di, pou yo ka rektifye, pou n pa fè erè, fò yo di. Nou pa kont ke y ap pale de gaspiyaj tout tan nan Leta. Kiyès ki gen prèv? Kiyès ki. Gon bagay yo rele kontab piblik nan Leta. Yon minis gen dwa bezwen achte yon bwat fab, li pa ka achte l, wi, si kontab la pa siyen. Donk koripsyon, pou gen koripsyon, fò minis la reyisi gen kontab piblik li avè l, direktè l ki pou ta nan magouy avè l. E mwen menm, nan chak konsèy dè minis, m wè se gwo pwoblèm ki genyen antre yon minis e kontab piblik, paske se kòmsi m ta di w, yo mete yon moun pou veye, epi se yon pwoblèm li ye, paske sa vin anpeche machin nan, li vin fè machin nan pi lou, nou pa ka avanse avèk nos projets. Donk, epi pandan se tan n ap di nenpòt kisa, fòk, il faut arrêter ça. Paske se, dèfwa, verite ke w vin kwè ki bati sur le faux a, se à partir de mensonge sa yo ke. Erezman tou ke peyi a bay posibilite pou moun ki viktim yo, moun yo difame a pa egzanp, pote plent e fè des suites sou moun k ap fè l la. Se pa vre. Se pa vre paske menm lè w fè plent, on a la crise institutionnelle, on a la faiblesse des institutions, et encore quand on parle de faiblesse institution, menm o nivo de la justice, sa ka rive ke gen yon vòlè ke yo arete, vòlè a lage, gen yon inosan ke yo mal arete, inosan fè 20 an prizon. D'où la nécessité pou ke yo ranfòse sistèm yo. Voilà. Premye minis Evans Paul, an nou fè yon ti pale. Tout moun konnen w kòm ansyen militan. Dayè, kouwè l ye la, gon foto k ap sikile sou entènèt, ansyen Evans Paul tèt kase avèk Evans Paul jodi a. Donk, kèlke pa, militans lan, li la, e jodi a, ou se premye minis, men ou kanmenm rete nan tèt tout moun kòm yon moun ki te mennen anpil lit pou peyi a. Ou te nan opozisyon pandan lontan. Jodi a, w ap gade opozisyon sa a devan w. M pa vle fè detachman ant premye minis avèk militan, men moun ou ye a, kòman w gade opozisyon an jodi a? Ki rega w sou opozisyon an? Ou fè yon referans a prisonnier de la Toussaint. M ap pwofite salye Patrick Beauchat ki mouri. Li pa t youn nan 3 moun yo, men li te youn nan moun ki te nan menm moman an tonbe nan prizon nan sitiyasyon moun ki pi granmoun pase nou te konnen. Mwen kwè sa te pase an 1989. Petèt prezidan an te twò timoun pou l te konnen. Non papa. M pa te enterese nan politik lè m te konn bagay yo. Alò, e Ou wè sa k ap fèt nan Metwopòl maten an, se yon gwo jefò li ye. E erezman nou gen yon prezidan ki pale avèk kè l, ki pale avèk spontaneyite. E se tanperaman l. Tanperaman li, se di sa l panse. E nan sa l panse a, gen yon bagay ki toujou dominan, se renmen li pou Ayiti, ki eksplike angajman l pou l sèvi kòm prezidan. Lè yon gouvènman ap fasilite òganizasyon yon eleksyon, li fèt pou l sitiye l nan 2 kontèks foutbolistik, Frans 98, Brezil 2014. Frans 98, Koup di mond lan fèt an Frans, san magouy, Lafrans chanpyon. Gouvènman fransè fè 2 kabès. Li òganize yon bèl koup di mond, ekip nasyonal li chanpyon. Frans 2014, Brezil pèdi. Gouvènman an reyalize koup di mond lan, men l pèdi koup la. Se nan eta despri sa a nou ye nan gouvènman. Mesye Moïse fè pati de sa yo rele pati politik pouvwa a, pati politik prezidan an. Men mwen menm, m pa t gen okenn misyon, m pa t resevwa okenn konsiy, okenn lòd, okenn presyon pou m te fè anyen ki pou panche eleksyon an yon bò. Jis kote m chita la, m ka mete yon moun an defi pou montre on magouy nou fè, on kòb nou bay anba chal, yon moun nou te bay yon misyon, yon minis, yon konseye oubyen konseye prezidan, paske chak lè yo di fwod la, fwod la ta vle di yon aksyon karakterize an favè yon moun. Nou gen yon pwoblèm, fò n admèt li mezanmi. E mwen te mande inivèsitè a, sosyològ yo pou yo analize sa k pase a. Nou gen yon bann jèn ki fè etid klasik yo, men lè w gade pwosè vèbal yo, jan yo te redije, gen pwoblèm. Se sa yo rele iregilarite a. Fwod la se si w te ka dekouvri gen yon kote, gen yon misyon, gen yon moun ki t al fè yon aksyon, premye minis la te dèyè l, prezidan an te dèyè l, minis te dèyè li, pou fè yon bagay an favè yon kandida. Pa gen bagay konsa, mezanmi. Pa gen sa. E m byen kontan, tout moun k ap fè rapò yo poko janm ka vini a yon fait de ce genre. Nou konnen, avèk tout fasilite kominikasyon, rezo sosyo, li t ap deyò. Alò, ann admèt ke nou gen pwoblèm antanke sosyete. Prezidan an sot di l. Nou p ap bat lestomak nou pou n di nou pi bon. Pwoblèm travèse tout kote. Men jodi a, jiska mentnan, gen yon volonte jwenn yon solisyon konpwomi. Men, plis tan ap avanse, plis minit ap pase, plis li difisil. Se sa prezidan an sot di. Se apèl la pou m lanse ankò. Menm apèl yè a. Pou tout moun konprann, tout moun k ap fè efò, e m pwofite salye moun nan sosyete sivil la, ki yo menm pa gen okenn enterè politik, ki bay tan yo lannuit, k ap travay, eksetera. Peyi a bezwen gen yon meyè imaj. Yon imaj deleksyon konpetitiv, yon imaj deleksyon akseptab, yon imaj tou de respè de la volonté exprimée par la majorité du peuple haïtien. Alors, Président Michel Martelly, je reviens à ma question. Mwen ka pi plis rete sou eleksyon, mwen menm eleksyon se yon kriz momantane k ap toujou tounen dans la mesure ke nou pa ranfòse enstitisyon yo. Mwen menm m vle di ke li lè, li tan pou 1 pou nou sispann detwi youn lòt. M ap fè, premye fwa m ap fè alizyon a sa paske bon, m ap gade m gen yon pitit gason ki gen, ki gen, ki fin fè katran kolèj. Misye ap fè lisans li. Papa l prezidan, li di l ap vin ede Ayiti. M pa konn ki bò yo rete epi yo tonbe pale sou li. Di nenpòt kisa, ke l vòlè, ke madanm mwen vòlè. Men, ban m yon prèv non. M pa gen pwoblèm. Dayè, m pa janm fache. E erezman ke lakay la, nou viv nan yon fwaye kote ke tèlman gen lanmou, sa pa afekte pitit gason m, sa pa afekte madanm mwen. Men, ce sont des frappes que yon jèn gason de Olivier. Ce sont des frappes que yon jèn gason 27 an pran. Se pa pwoblèm. Men kijan fè menm moun sa yo, ki toujou gen fòs pou yo pale a, epi lè w di w pral fè yon ti kanaval sou yo, epi yo gentan reyini tout laprès, kounye an pou yo di ke se yon bagay ki pa serye m ap fè, ou poko menm konn sa m pral di. E sitou atis, paske se yon atis ke m ye, atis gen dwa itilize yon mereng pou yo fè dè satir, dè komedi, dè komedi ke moun pral ri. Men la ou menm ou gentan tèlman fache, ou fè reyinyon, ou soti kominike, tèlman w se yon moun serye. Epi vwala ke ou pèmèt kòm manman, ou menm k ap plenyen pou ou a wi, ou pèmèt kòm manman ke pou yon ti jèn 27 an, pou yo ta eseye detwi l. Si l pa t gen papa a manman, si l pa t gen papa a manman ki te renmen l, ki t ap pwoteje l, li te ka pran kou. Poukisa pou m fè yon bèl kay nan lanmè, pou se vòlè m vòlè? Poukisa w pa ale ni bank mande konbyen kòb m prete? Poukisa ou vle pou se vòlè m vòlè? Nou pa vle yon moun gen yon bèl bagay nan peyi a. Se pou tout moun, sa te rive deja wi lè yo te di ke moun nan dlo pral konn doulè moun nan solèy. Mwen m pito moun nan solèy konn jwisans moun nan dlo. Sa vle di m vle pou tout popilasyon an fè yon efò. Mwen menm m pa la moun jan m panse. Yo pale de 6 milyon prezidan pou kay sa w ap pale a la a. Bon si l te 6 milyon, 6 milyon m sot nan pòch mwen sa w ap fè sa? Donk se pa lajan peyi a, se pa nan kès peyi a kòb sa soti? Li pa 6 milyon, men si l te 6 milyon epi l sot nan pòch mwen, sa w t ap fè sa? Hein Luckner, sa w t ap fè sa? Ou t ap kouri sou prezidan an? Kòb ki fè l la, se nan pòch ou soti, se pa nan kès leta? Al gade pou wè. Se pa chita di nenpòt kisa nan radyo. Ki bò moun ka al gade prezidan? Ki bò moun ka al gade? Al nan bank mande èske se vre prezidan Martelly fè yon prè pou tèl bagay pou w ap konnen. Donk ou prete kòb pou kay sa fèt? Nòmalman monchè, ke m ap peye. Epi fini, men moun yo donnen, epi atansyon, epi se pa al dechouke pou yo vòlè seramik, mozayik yo, y al met lakay yo, epi apre sa yo fè yon bagay pou pote chabon, pou al Lagonav. Epi se konsa yo fè tout moun wi. Epi anfennkont, anfennkont, lè w gade byen Ayiti pa janm gen anyen k bèl. Paske lè yon bagay bèl, piske se pa yo ki genyen l, fò yo kraze l. Alezi. Alò, prezidan, an nou tounen sou eleksyon yo avèk, èske w gen le santiman ke jan kondisyon yo ye la a, M peze mo a jan kondisyon yo ye la. Si Jovenel Moïse prezidan èske nou pap pati pou 5 ans de gaspiye? Kote ke w pral jwenn yon opozisyon kap konstitye yon epin anba pye. La ankò, la ankò, se yon kesyon ki ta soti petèt de yon moun ki vle, ou gen 2 chwa, swa w vle evalye kesyon an oubyen swa w vle pesimist. Mwen m vle kwè se evalye ap evalye. Evalye. Si se evalye ap evalye, m ap di ke il reviendra à Jovenel Moïse peut-être de rassurer tout le monde. Puisque gen de moun ki ka pa kontan jan bagay la pati a, Jovenel pourra dès le début de sa, dès kòmansman prezidans li an, mete tout moun chita, rasire tout moun, fè des ouvertures, menm jan René Préval te fè l an 2006, kote ke l te rasire, li te ouvè a diferan pati politik pou yo antre nan pwosesis la, atravè yon dyalòg, pou yo patisipe nan gouvènman, pou yo travay pou rasire tout moun. Nou pa ret anpil tan. Ann fout non, nou t ap fon ti wè mentnan. Non, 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 mesye, atansyon. Yo toujou di ke m se yon nèg ki diktatè, m ap bay tan. Ok, dakò. Nou pral, nou, sa nou, alò, nou konnen gen sijè pou nou touche, nou ta vle fèmen eleksyon 24 la. Men dabò, ban m mande minis Jean Fritz Jean Louis. 9 out pase, te gen erè, manda ki pa t disponib, eksetera. Nou nou di nou pote de koreksyon pou 25. 25 pase, gen moun ki te dakò, gen koreksyon ki te pote, men nan lòt bò, yo di twòp manda te nan lari a, manda vann PHTK fè fwod avèk manda, eksetera. Brèf, pou 24 janvye a, si l rive fèt, èske w genyen de bagay konkrè ki korije e ki ka fè ke nou pa tounen nan menm erè ke yo te repwoche? Pou pa gen plis mandatè ki vote ke elektè. Wi, an fèt, youn nan bagay ke pifò moun k ap pale de eleksyon an 2016 la fè kòm erè, yo pa li dekrè elektoral la, yo pa aprann sa eleksyon 2016 la ye. A chak fwa nou fè de referan, se de referan ki mennen an 2010, ki jodi a pa daplikasyon nan eleksyon 2016 la. Ou pran pwoblèm mandatè, o premye tou, Premye minis lan, mwen menm, sou kouvè prezidan repiblik la, anvan menm n antre nan pwosesis elektoral sa a, nou te tire lasonèt dalam pou n te di atansyon, twòp pati politik, twòp kandida, li pral mennen nou vè de difikilte tout lè fwa ke nou oblije respekte sa dekrè elektoral la di. Men jodi a pèsonn pa sonje sa. Lè nou rantre nan 9 out, pou respekte dekrè elektoral la, nou kòmanse CEP a ap bay manda. Mwen menm mwen te le 7 out, lè mwen aprann ke gon difikilte, CEP a pa ka bay tout manda yo. Men pa ka bay tout manda yo te gentan sou 450 mil manda. Sa fè yon tole, li fè yon kriz, Eleksyon manke gate paske pa gen manda. Gwo dispozisyon pran, nou aranje n, kòmand fèt aleksteryè, manda vini tou prepare, non pati politik, sèdi byen anbale, y al jwenn espesifikman pati politik la. Deja la, s on eleman pou mwen ki ta sipoze jenan pou on pati politik pa gen nivo e sans responsabilite ase pou l gon zouti osi enpòtan ki nan depo lakay li, pou l pa pè, l pa krenn, li parèt devan sosyete a, pou l di gen fwod, gen magouy, sa vle di l atire atansyon sou pwòp tèt li, kòm iresponsab e kòm moun ki patisipe nan magouy ou nan vòl lè manda sa yo vann. Men la ankò, kòm nou pa konn responsab, il faut toujours ke gon lòt moun ki pote chapo a. On fwa de plis, Gouvènman an te responsab paske nou te rezoud pwoblèm 9 out la, nou te bay twòp manda. Men, jodi a, lè w ap antre nan dènye tou eleksyon an, si tout moun te pran san yo, yo te analize dokiman yo, yo te li dekrè elektoral la, yo te gade pakou la, yo t ap wè ke pa gen ankenn jan pou w gen plis ke yon 30 a 40 mil, mwen menm kòm m se yon moun ki renmen egzajere lè m ap fè chif, ou pa fouti gen 50 mil mandatè jodi a nan eleksyon k ap vin la. Sa vle di ke w t ap fè l pou tout prezidan, tout rès kolektivite a reyini, paske ki sa k ba w manda a, se volim kandida, 1, e volim reprezantasyon pati politik. Sa vle di, jodi a, pwoblèm sa pa poze, paske n ap prale nan yon eleksyon la, otou de 39 mil, m pa sonje chif egzat la, men an menm tan tou, w ap wè gen dòt dispozisyon, w ap wè gen dòt dispozisyon ki pran, kote ke Se de bagay ki te sou tab la deja, hein. Eleman de solisyon yo, pwoblèm ki genyen a chak fwa w poze yo, dans la mesure où yo deranje aktè k anfas la, li pa aksepte l. Men kan pwoblèm nan tounen, malgre eleman de solisyon w te pwopoze a t ap evite pwoblèm nan, li fasil pou menm aktè sa pou l retounen l ba w responsabilite a. Pa egzanp, nan afè mandatè sa menm, une des solutions qui a été sur la table, se te 1, fè yon asinyasyon elektwonik dè mandatè, sa vle di monte sou sistèm nan, pran moun nan, tou met non l, men ki bò l pral vote, men nimewo kat elektoral li, yo deja konn kot mandatè la pral vote. Men kòm tout moun gen ti afè pa yo yo bezwen regle, dezyèmman, se lavèy, jeneralman, pati politik la tonbe sou yon moun pou l voye fè manda, al kenbe yon manda pou li, pa gen moun ki te dakò. Sa vle di, jodi a, fòk nou aprann pi responsab pou nou kapab pran responsabilite nou lè moman an rive pou nou pran. E mwen menm, mwen panse tou, solidarite sa a k fèt dans le mal la, ann tounen nan sa zansèt yo di a pito, ann fè linyon fè lafòs la pou n fè bon bagay, men ann sispann se lè bagay la pa bon sèlman ke n met tèt nou ansanm. Ansanm. Alò, an nou fè tranzisyon an rapidman avèk Premye Minis Evans Paul. N ap fè yon ti pa pale d'élection, n ap pale du gouvernement de l'administration Martelly. Jodi a la pèsepsyon an, le mot revient, président, pèsepsyon an bay ke le gouvernement est en mode pause. Anpil moun panse ke pa gen anyen k ap mache.